Masam Mandjaye nèk gaye mwen pou rtye bi yon kame ten disi, lege mwen nefof te kler mwen foud nek nmure de, tigina mwen ridjau. Mwen mnenk Masam Mandjaye bobu, bago Snapsekslans detyes, djaye klub lik de fransez bi yon kame ten disi mwen pou, pou daf am khalis bo kham, daf kou oron verse watel Snapsekslans detyes. Men gaye pou fse, nyom danon banyona verse khalis bobu, gana ou genek Snapse, dalis sezir ni yon kame ten disi nyom lo ore sezir mwen nek FIFA.

Ganyan de Senegal gen yon chame ten si che FC Barcelon la nek, mounen ke Mamadou Mbakefal bi yon chame ten si, Los Angeles FC moun mou ka ale ki klub Espanyol bobo. Mounen gen yon gen alfim tol ni, nye diwa Barca paray nan yon pou dat ko yon djen de, definitivman mou da di nek sen jor. Nyon menak Barca aktuelman, nyon gen wakhtan klub jor bi, mounen ke Los Angeles FC yon chame ten si klub le, nek fapche MLS bobo. Nyon mwen ak Barsa nan nou bege sinye, Mamadou Mbak Kefal lege mou don sen mou mel. Son bi yon kame ten si nan kaktuelman, mwen mwen yon yon wak dal, li bolen mwen yon toul, Barsa mwen mwen yon nan rejende. Joun defanse Senegalè, bom yon kame ten si mwen yon Mamadou Fal, dena tol ti 2 milyon doro. Wala gaye, Mamadou Mbak Kefal, mwen ne sinye definitivman, tia Barsa. Barsa bom nan gen de Senegal, gen yon kame ten si mou fane, nye di Barsa beko djay, mwen ek Mikel Ngorfay. Mikel Ngorfay gaye Barsa, dilbou rey.

Afèr ti, gayne gen yon hamèten si mwen yon mikè yon gòr fèy. Boun kèy gayyo stamit, dè nan ap klòz dè revant. Mwen yon barça, boun kò bè gen dat, mounèk lò hamèten si dal dò jafè. Nè nan gèy fèm tol ni, wachtan bè mingi wèy, wala wachtan bè mingi wèy, kom nou lèn kò wakè yon sankè, bò dè nan ak proposisyon chè wal lò salèr, nè nan pòr tò, proposisyon bò bach lèn gè fè rèl mikè yon gòr fèy. Mèn yon gèy barça mòm. Mamadou Mbacké Fall boo leen moytuwul dina fa signé :fra mais :fra club :fra la boo xamante ne sii jógul sénégalais :fra yi parce :fra que :fra fa dem ñëpp gis nga ni fi ñuy amee yaakaar foofu la club :fra ba parce que club :fra bi du leen may chance :fra comme :fra ni mu leen ko waroon bàyyee peut :fra être :fra nag boo newee ci Barça BB %e Barça Athlétique ba bu dee nga nga fa dara si dina la mais ku bëgg Am talan bi. Gam ni wad naman am tan deje. Ti yen ni ligi yon kame ten si ay ligi yon kore la. Djanon gaye nemche Barca fim tol ni. Paske Barca dal. Soun yon jen jori. Gen ne fe. Mwene wane sen bop. Fof te Barca. Djafe djafe le. Gay, Mingi non gaye mom Mikail. Mingi ti yon nou jogi ti klop katalan bop yon kame ten si. Mwenye fse Barcelon. benen gaynde senegal mu nek attaquant bi nga xam salaire national la nek muy boulaye dia boulaye dia nak gay fim tol ni jega lol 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 dal di don jour bou la dio de rome ay media sax bind nañ ni accord total amna ci digante parti yep nenañ digante ñi nga xam ñoy salaire national ak lazio sen digante accord amna ci nenañ nak accord bi mi ngi tol ci 16 millions d'euros budé boulaye dia ay media bind nañ ni fim tol ni gaynde senegal gi joxena accordam

Cristiano Ronaldo match bu ñëk dafa duggal mais gaay rek ko ram bob fim toll ni art régulier lali nako mom doomu turki bobu Cristiano Ronaldo nak gaay tay match bi comme ni ngeen koy gisse ni avant arrêt bi sifflé coup d'envoi bi Cristiano Ronaldo samp na ay xelam no gaay ko équipe Sadio Mané bi yaram bi mo tang bi mo tang en tout cas vrai compétiteur le mom Cristiano Ronaldo Ronaldo nak gaay bi mom mo nek 6e euro 2004-2024, Guy Cristiano Ronaldo, Mon Mbiri, 2004 Juin Orobi, 2008 Juin Euro, 2012 Juin Euro, 2016 Juin Euro, 2021 Juin Euro, 2024 Guy Cristiano Ronaldo, Juin Euro. Mon équipe Gaël, Chris à mettre est de ville, mon Cristiano Ronaldo. Konse sa ou bi yon hameten si tay molen main dam nyon Portugal, moun dougel sen deyvim biwi, gan nan bom djoguey che bamba, moun ak dom le ti teknisyen bi yon hameten si, moun e Sergio Konse sa ou. Wala voilà, gayi mi ginon nou, Francisco Konse sa ou bi dougel, dom Sergio Konse sa ou la. Jor franse bi yon hameten si moun e Kylian Mbappé, gayi Mbappé nek ti istouar ou oro, moun se dougel bi. Moun se dougel bi.

Medya Espanyoli nene nye wakhtan bi mingi wey. Wala wakhtan bi mingi wey. Ti digan tenye a riparti. Pou nye om Napoli. Nye mwene jende. Jor Real Madrid. Bi nye kame ten Simon Rafa Marin. Nene nè gaye du Yagdara. Dil bi mwen na soti. Paske wakhtan bi. Sorry nante lolo. Jor internasyonal marokyan biyan hamte Real Madrid la nek mwi Brahim Djaz. Brahim Djaz nek nene nyo nye di Real doun ka bayi ti euh, Jeuz Olimpiki wala voilà, mwi Jeu yi. Mwom dout ya andak Marok bolen mwet woul paske Real Madrid pare wouni pou bayi ko. Nyom danyou ko begete. Real Madrid bobou si, net voilà, sen jor biyan hameten si mwen yi hosolou. Mwom koe ekipye. Boul lamin yamal wala fofte sen ekip nasyonal ba. Mwom nek nene lamin yamal.

Persevere mwen manam genou wane tche khanen titi fukbol bi Mwen mnen lamen yamal apne lolou Te mwen mnen dal gemden ni lamen yamal Bu kontine di lige ni Lamen yamal dine donedi Jor bo kame ten si ken duke mwenete Mwen mwen kousou loun kame ten si atakan la Fafte realman dit Mwen wak lolou ti lamen yamal Lamen yamal bop mwen mnen Aniverseram biyan kame ten si mwen genyo Mwen mbugne kon fete fafte alman Vala mwen dal mwen lamen yamal mnen Begne aniverseram fek koukou ti ourobe, aniverseram nan moun lamin yamal. Bude faftye, alman lokay pase, te ourobe di kofaba, moun dine jege pou dali futbol final fin, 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 bi. Moun nan lamin yamal ti la wakhe ni, defo bege jongan te final bi, moun tak dal 13 juli. Biye ham moun aniverseram, defo bege moun fek koukou ti ourobe, moun banjfa joge ek ekip nasyonal moun la roha. Moun nan lamin yamal nene dal. li nga xamanteni si mom la setlu bu yakarlo défenseur yi nena yenn défenseur yi bu taxawé sen kanam rek yorbal bi nena défenseur yi dañuy tit dañuy jannaxé wala gaay du samay wax mais Lamine Yamal moko wax nena bu téwé bal bi yenn défenseur yi bu yakarlo ak défenseur yi dañuy tit sen fit danan mayi sen fit day dem gaay nak dama len di laaj yam défenseur ngeen japp ni ñoñu la Lamine Yamal di wax Voilà, il y a des ni qui ont fait des choses. Ils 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 ont Nenè moun bim khamet yo orebi daye dadye ak Cristiano Ronaldo, nenè dafa yu tok afer bi dinye wat chikhelam, nenè mounan man Cristiano Ronaldo laye dadye, Cristiano Ronaldo, nenè loulou onerle sakle def rey ti moun, mou yi jwe kontu Cristiano Ronaldo, nyou bok benne tenen, paske nenè Cristiano Ronaldo dal, legend le bo khamen tenisi, dafa nek kou khamen tenisi imanjo futbol bile, moun Ardo Gler moun wak loulou, mounen ak moun, Yakkèm tè nan matè bi kont Kristiano Ronaldo Nè nanèk dè fò bègi ekimèm ganyèk Wala nè nan dè fò bègi Turki Dòr Portugal Mouni paske tè istouar tè kompetisyon Oficyel Nye li Turki Mousou nyo dòr Portugal Mouni nanè Bèg nè biyon At moun Nye hamèten si nyoj Turki Dan Portugal bu Kristiano Ronaldo Mouni nanè moun Ardo Gler Il s'en fiche des rekords Nè nanè moun Ay rekords litjen tivouko Ay rekords sonolouko Nè nanè moun Lè hamèten si moui kontè pòr moun Mwenye ndam, nè nan dal ekibam deganye, mwenye kontan, nè nan lol mwenye mbekte le ti mwenye. Nè nan ak mwenye dey gana am chawarte, bo chameye ni dal mwenye dimbali ekibam, bo bach a bach a bach, nè nan dal mwenye mbekte le bege indil fansi, mbekte, ak amour bo chamey tensi bo enkroyable le, nè nan ak lol mwenye mwotak mwenye ligye, chenoum gana mette, pou nye ou ti fin chamey tensi falan kwenye kare, te mwenye ardegler nè nan, gemneni, nivobo abou, euh, dine ti nye ou. Nè nan tay nan ak avan mwenye jwe, Nenè, Khadit Ami, yon ham yon e fofte real, kontakten nan ko. Avan mati bi, nyanan kon mo amtendam, nyanan kon ki di suksè. Nenè, antrener mou Stamit mounen ke Karlo Ansuloti, moun mit anvayen kon mesaj. Nenè, nak loul mou kodimbali, batay moun Ardo Guler mou def mati bouday bi yon ham etenisi. Def nan ko, moun genon nou gaye moun Pepit Tidki bi, moun jor bouday al nan madid bi. Moun roul kad diyo, yon mounen ke Ardo Guler, moun genon nou gaye Sen Media TV le. Wey len, di abone, di eme, blen nekho Stamit gen di